Lakou Pòtoprens se yon kote ki pa janm pa gen aktyalite. Se poutèt sa nou menm ekip Pent News TV a, wè pa wè, nou pote son, nou pote imaj, dèfwa si n kapab pou n pèmèt ou viv tout bagay yo. Se poutèt sa nou di pa gen kanpe, ann ale rapid vit, ann al konnen kisa k gen nan enfòmasyon yo. Premye koze a, dapre Luny Joseph, gouvènman dominiken anonse yo fèmen tanporèman fwontyè avèk Ayiti a, enben nou konnen fwontyè sa ki se fwontyè Elias Pinas nan Beladè. Aprè ke otorite ayisyèn yo ta enfòme eta dominiken yo ke yo pèdi kontwòl imigrasyon avèk dwàn nan peyi Dayiti. Bon, se sa ki fèk sote la a. Mezanmi gen gwo koze dan la repiblik, se poutèt sa, mezanmi, e anpil pawòl anpil ap fèt dan la repiblik, piske sa a otorite peyi Dayiti montre aklè yo pa kapab. Koze yo anpil nan la repiblik. DCPJ kounya a via bac envite vandredi sa menm pastè Marco Isidore ke tout moun konnen sou non Marco. Nou sonje dram ki te pase Kanaran an, enben li dwe reponn a envitasyon sa epi li dwe akonpaye de 3 manb nan legliz li a. Kidonk, se Abia Bernardo, Mudland Montas, Jonald Louissaint, enben se sa nou remake nan yon lèt la piske moun sa yo tou yo se kolaboratè k ap travay an etwat amoni avèk pastè Marco, se sa DCPJ fè konnen, enben yo pa gen dwa pa vini nan bagay sa aprè ke Marco te deja boude yon envitasyon ke komisè gouvènman Kwadèboukè a te fè l lendi dènye a. Yon lòt bò, m pa konn si w te konn sa, enben PNH la resevwa livrezon 6 cha blende wi la a, mèkredi 30 dawout 2023 a. Blende sa yo fè pati 18 veyikil ki nan kontra gouvènman ayisyen an te siyen ak konpayi kanadyèn nan Inkas pou plis pase 14,9 milyon dola ameriken. Cha sa yo vini nan lide pou pnh la batay kont ensekirite a. Men n ap raple w, plizyè fwa lè blende yo vini nan peyi Dayiti, enbyen, on lòt ti tan aprè, Izo pran yo. Bon, mezanmi, finalman, kesyon wa vodou nan peyi Dayiti a, bagay sa a, se tèt chaje. Antoulèka la, ankò yn fwa, wa vodou a retounen reyaji sou dosye sa k rive avèk pastè Marco a, enbyen, misye fè konnen, bon, li pa dakò avèk pastè Marco ki te fè sa, piske l konnen pastè Marco ka gen dwa gen lwa pa li, dyab pa li, demon pa li, piske cheriben ke pastè Marco ap pale a, li soti nan vodou daprè sa ke l temwaye. Enbyen, medam e mesye, misye kite yon mesaj klè bay pastè Marco la. Li di, pastè Marco, lè w gen anvi fè yon bagay konsa, ou pa sipoze mete popilasyon an ladan l paske popilasyon an inosan. Bon, ban m fè w tande pito kisa wa vodou a t ap di pastè Marco paske koze yo anpil de la Repiblik. E nou menm, nou te reponn prezan pou n kapab pèmèt ou viv e tande chak grenn bagay nan dosye sila. M pap di twòp bagay sou li, paske m pa vle ni atake pastè a, e paske nan tèt li, li kapab gen yon bagay ki te di l al eseye pou l wè si l a pase. Li te gendwa gen nan tèt li ki di l li ka jwenn yon solisyon. Èske se tèt li te vle fè wè oubyen popilasyon oubyen peyi a? Se li menm ki konnen. M pa pral opine twòp sou li. Men m ap di senpleman ankò, m ap di yon dènye fwa ankò, pa sòti a popilasyon an sou kondisyon sa a, paske popilasyon an inosan, yo pwofàn. Si w gen ti dyab pa w, ou gen ti pwoteksyon pa w, ou gen cheriben, ke se yon espri vodou, dayè nan vodou a l sòti tou. Ou konprann? Paske vodou a se pitit menm Jezi a, menm Bondye a. Paske sa yo rele Satan oubyen lwa oubyen dyab oubyen espri sa nou konn ap di nan legliz la, se yon sèl papa yo gen. Li rele sa yo di rele Bondye a, sa yo rele kreyatè la, sa yo rele Jezi a tou ki se menm ti espri yo. Sa vle di ke kote cheriben, cheriba, kote se vye ogon feray oubyen zili dantò, kote se sèvi Jezi ou Bondye, se menm pitit kreyatè la ki egal a mistik, ki egal a espri. Ou ta rele paw la cheriben, epi poutan gen dwa se ogon feray. Li gen dwa zili dantò tou. Men w ba l yon non. Sa vle di ke sèl sa m ap di w ke rann pitit gason sèvis ok avèk lagras ke w konn ap di yo pa kite popilasyon an soti an konprenan ke yo pral tiye. Sa se wa vodou a Augustin Saint kap dirije vodou a nan peyi Dayiti. E m kwè ke pridan avèk popilasyon pitit pitit papa Desalin yo. M ap pale avèk pastè Marc. Atansyon, pridan avèk pitit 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 zansèt yo. pitit, pitit, pitit papa Desalin yo ke l te goumen anba kolon an, moun ki te gen bib nan men, pou ke li te ka jwenn yon solisyon, pou ke omwen pou n te soti nan esklavaj, pou chenn te soti nan bwa nou, nan pye nou. Frè m, ou konnen lè se yon pastè ou ye, ou se yon lidè, ou se yon papa, ou se yon imanis, bwa vodou a pale avè w, ou ka pran byen sa m di a, ou ka pran mal si w vle, ou ka pran jan w vle, pa gen pwoblèm. Konsa tou petèt m te gen dwa angaje m al kote w, konsa ou te gen dwa angaje w vin kote m. Se Ayisyen nou tout ye. Dayè tou, ou konnen trè byen, ou se yon vodouyizan tou. Ou konnen trè byen, ou se yon pastè ki genyen yon fwa aparantyè, men ou te vodouyizan anvan w te pastè. Sa m pa kwè w ka demanti m sou sa. Ou konnen ou te vodouyizan anvan w te vin kretyen. E ou konnen trè byen tou, Ayiti, se gras a vodou ki fè jodi a ou vin pastè. Se gras a seremoni Bwa Kayiman ki fè jodi a nou la a. Tanpri frè m, rann mwen sèvis, pa sòti avèk popilasyon an ankò, mennen yo a la bouchi. Paske yo inosan, yo pwofàn, yo nayif. Pa bliye se yon bann timoun, yon bann ti bebe yo ye. Menm si y al lekòl, paske Bib la li menm jan l kolonize yo a, kòmsi m ta ka di w, ou di yo chita, yo chita. Si w vle men moun nan gen dwa marye a mari l, ou di mari a pa bon pou li, li kite l. Ou di madanm nan pa bon pou mari a tou, li kite l. Paske se yon pastè k pale. Paske w se reprezantan Bondye selon sa w di. Selon jan prèch lan ye. M pa gen pwoblèm avè w. M pa anfas ou. Ni m pa bezwen nan voye monte. M pa di ni pou yo arete w, ni pou yo pa arete w. Tou senpleman, sa ki enpòtan m ta renmen w fè sèlman m ta mande w kòm sèvis k ap bon pou ou, k ap bon pou popilasyon an, k ap bon pou mwen, k ap bon pou vodou a, k ap bon pou peyi an, pa sòti a popilasyon an ankò nan kondisyon sa. Pa bliye, ou pa Letènèl dèzame w ap di a, ou pa Bondye, ou pa fèt an fè, ou se yon imen, menm jan m se yon imen. Vodou an te gen dwa deplase tou, si l te vle. Men, ou panse vodou a pral deplase pou vodou a di l pral rache, sa w di w pral rache, yon pye bwa oubyen yon moun? Ebyen, si w pral rache moun nan, moun nan gen dwa tann ou rache w tou. Se sa ki pwoblèm nan wi. Sa vle di ke menm jan w ka fè a, se ak men w prale. Oubyen sa lespri, konbyen lespri w konnen moun ou pral jwenn nan genyen li menm? Konbyen men w konnen l genyen li menm? E li gen de bagay ke ou menm ou pa genyen. Ebyen kounye a ou menm, si w vle fè yon bagay djanm, yon bagay solid, yon bagay serye, ok, m panse ke ou kapab priye, ou fè de twa jou jèn, ok, ou transande nan sans pa w, ou gen dwa deplase ou menm an pèsòn, pou kont ou, w al jwenn ti mesye yo, w al pale avèk yo, petèt si se yon antant alamyab oubyen kèlkonk, m pa konnen kòman w pral fè, se jan w vle pale avè yo lè w rive, kounye a la, repons ke w jwenn. Kounye a, si yo dakò pou vin fè yon jèn nan zòn nan, si yo vin dakò pou yo al fè yon kwazad nan zòn nan, sa se yon lòt bagay. Yo dakò pou al fè yon kwazad nan zòn nan, men kiyès ki pral rete de bwa kwaze pandan l tande yon gwoup de moun ap vin kraze l, ap vin rache l, ap vin brile l, èske l ap rete de bwa kwaze ap tann ou pou l kite w vin fè sa l ap fè a? Si w di w gen dyab, li ka di l gen dyab tou. Si w di w gen Jezi, li ka di l gen Jezi tou. Menm jan w achte Bib la, li ka achte l tou. Petèt ou gen dwa pa gen menm fwa, menm kwayans avè w. Li gen dwa pa gen menm detèminasyon avè w. Li gen dwa pa gen menm fwa avè w. Sa ka rive si Letènèl dèzame w ap di an, si Kreyatè a li menm sa avè w li ye tou bon, petèt li ka fè tout sa m bèbè. Gen sa tou. Konsa tou, li menm tou kote l ye a, ou pa konn konbyen lespri k avè l, k avèk yo. Ou pa konn konbyen Bondye w ap sèvi a tou k avèk yo. Ou pa konnen. Èske w konprann? Egal, lè w pa vle e moun tou. Lè w pa vle moun rache w, ou pa rache moun. Lè w pa vle moun. Se sa, mwen menm antanke vodou, se sèl konsèy sa m ka bay. M ka di ti mesye yo, eseye gade kòman yo ka fè pou ke yo ta kapab vrèman e fè yon ti mea culpa pou peyi a, pou pèp lan, pou popilasyon an, paske Ayiti pa kapab ankò, paske m kwè yo menm tou yo bezwen sekirite. M pa pral mete leson ladan l. Leson an li depann de lanati, li depann de konsyans li. Paske pou mwen l deja kòmanse leson an deja. Paske si w di w pral bò lanmè a, ou pral kenbe pwason, olye w kenbe pwason, se reken k soti pou manje w. Sa w wè? La li deja yon leson. Ou di l pa sòti a pèp la ankò poukisa? Bon, paske m di l pa sòti a pèp la, paske pèp la li menm, se inosan yo ye. Epi tou dayè, lè w di w pral kraze, kraze w di w pral kraze. Ou pa konprann? Menm lè w ta fè gen yon lòt pi gwo fè. Lè w ta fè, ou ta fè gen lòt fè. Sa vle di, pou mwen menm, mwen ka toujou gen lòt viktim.